anbasad ameriken e pou kenbe l nan pouvwa, e pou yo fè kòb. Se pa pou lòt rezon. Rezon an se pou yo fè kòb. Se pa pou lòt rezon non, se pou yo fè kòb. Paske bagay la bon pou yo. Peyi Dayiti se yon mann. Se la mann. Jan etò e peyi sa ye la. Men se la mann ki la. Nèg ou wè k nan leta k ap goumen, k bezwen jete premye minis. E pa paske premye minis ap mal dirije, oubyen se pa paske premye minis la ap byen dirije. Se paske gen de kòb ke yo bezwen, m pa konnen premye minis la pa ba yo l. Oubyen gen de avantaj ke yo bezwen yo pa jwenn. E menm e lenvès tou, premye minis la k al pote plent pou nèg sa yo, jan nèg yo di l la. Se pa paske premye minis lan li menm li gon bagay l ap regle pou peyi a. Nèg yo se 10, nèg yo se 19 mwa yo gen la, mwa desanm nan pral fè yo 20 mwa. Desanm ap fè yo 20 mwa, janvye ap fè yo 21 mwa, fevriye ap fè 22 mwa, mas 23 mwa, epi avril 24 mwa. Ke nèg yo la. Si te gon bagay serye nèg yo t ap regle, bagay serye a t ap gentan regle deja. Bagay serye a t ap regle. Kounye a, kote de twa ti bandi la ki pa menm on, yo pa menm 20 nan lari a la, k ap mache avèk zam la. Kot sa pou lapolis pa sène la avèk cha, yo fin avè yo. Bon bagay la, lapolis gen dwòn, e lapolis k ap, dwòn nou wè la, dwòn lapolis li ye. Imaj k ap pran nèg yo nan dwòn nan, e pa yon dwòn prive non, dwòn lapolis wi. Konprann? Sa vle di goumen primati avèk Vila Dakèy la, se pa goumen pou pèp ayisyen an. Se pa goumen pou rekipere teritwa. Se goumen kiyès k ap fè plis kòb. On goumen konsa l ye wi. Se yon goumen pou privilèj wi. E pa pou peyi a non. Epi w wè blan an li menm, m pa konn sa blan an jwenn nan Fils-Aimé. Blan an pran pati pou Fils-Aimé. Blan an kore, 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 kore Fils-Aimé. Epi anyen pa ka rive l. Tout nèg ki ta pral fè vòt, tout nèg ki t ap bagay la, yo pwomèt nèg yo y ap sanksyone yo, tout nèg rale bak. Tout nèg rale bak. Kon a se moun sa, se o non de moun sa yo n ap fè peyi? Konprann? Kon a se moun sa yo ki pral reprezante nou nan peyi etranje. Bon kote moun sa yo ka defann nou? On pakèt moun san pèsonalite, san kolòn vètebral. Yo tou lach. Moun ki lach konn dirije peyi? Yo tou lach. Bon, m pa konn kiyès lan yo, m pa konnen kiyès lan yo koupe viza non. Men m konnen blan te menase tout. Blan te menase yo tout nèt. E si yo pa ret trankil, y ap manyen manm yo. Men kounye a pwoblèm nan, bagay yo p ap regle anyen pou nou. Nou menm, nou menm le pèp, kit se anbasad ameriken k ap sanksyone, kit se KPT k ap revoke, kit se primati k ap goumen pou l rete, yo tout ap regle afè pa yo, nou menm nou pa ladann. Se pati sa m vle krete nan tèt pa nou, nou menm nou pa ladann. Nou pa lan game nan. Game nan nou pa ladann. Paske le pèp pa ladann, le pèp pa lan batay, le pèp pa lan ajanda ni kominote entènasyonal la, ni konze lokal yo. Moun sa yo se konze yo ye. Ni konze lokal, ni kominote entènasyonal, pèp la pa lan kalandriye yo. Pèp la pa lan kalandriye yo. E sa fè m pa ka lan patizan okenn nèg politik. Mwen m pa t patizan Moïse Jean Charles non. M te wè nan Moïse Jean Charles on nèg ki te ka mare vakabon PHTK yo. Se imaj sa misye te vann mwen. Mwen twonpe m. Mwen resezi m epi m denonse l. Lè m vin rann mwen kont ke imaj misye t ap vann nan e pa vre, mwen vin dekouvri l pou kont mwen, m pa t bezwen moun vin ban m tripotay ni vin di m sesi sela, m dekouvri l. Paske sa nèg bliye isi, nèg isi bliye chèf k ap siveye yo, Chèf ki sekirite yo pa fanmi yo. Nèg isi bliye sa anpil wi. Nèg k ap ba w sekirite k dèyè do w tout kote avè l la, li pa fanmi w non. Dayè lè w ale lòt chèf ki vini an l ap ba l sekirite menm jan an. Nèg la pa fanmi w. Kon a lè nèg la la, nèg la wè tout bagay. Nèg la wè ki moun k ap antre, li wè ki moun k ap soti. Li wè. Lè Moïse pral kay Jovenel leswa, nan yon ti machin blan. Epi gon, yo voye yon Prado vin pran l nan lakou a. Epi gon pòt a pòt ki fèt. Soti nan pòt pa l la, epi pou l antre nan pòt, nan Prado a pou moun pa wè l. Alò pou moun pa wè l la, pou polisye yo pa wè l. E nèg ki vin chache w nan pòt a pòt la li menm? E fanmi w li ye, zanmi w li ye? Yo pa vle tout pil polisye k nan lakou a wè w. Men e lòt nèg yo? E lòt nèg yo? Nèg ki vin chache w la, ki moun li ye? Li p ap pale? E konsa pou n kenbe tout. Ou wè si polisye isi vle pale? Si polisye isi vle pale, tonnè boule m, yo t ap bay peyi a yon gwo kout men. Polisye isi. Nèg yo ap pale Michel Martelly mal, epi yo lakay li. Y ap pale Jovenel mal, yo lakay li. Y ap pale Ariel mal, yo lakay li. Men mezanmi, politik pa fèt konsa. E swa w a moun nan oubyen w pa a moun nan, ou moutre piblikman ou kont moun nan. W ap pale nan radyo, tout moun ap tande, ap aplodi, ap di, men nèg k ap pale! Epi nan aswè, w al di nèg la, pa okipe m monchè, m t ap ba w de twa ti frap. Premye nèg yo rele w, yo di w, a, m pral ba w de twa tap la, wi, men pa okipe w. E se bagay la k konsa, pou m ka fè pèp la konnen m ap fè travay li. Fò nou soti nan bagay sa a. Pi bon fason pou nou soti ladan l, e denonse pou nou denonse nèg k ap fè l yo. E pi fò nèg k ap fè politik isi fè l. Pi fò nèg k ap fè politik isi fè l. Gon bann nèg ki t ap fout Ariel frap, yo te gen minis anndan gouvènman an. Pakèt nèg. Nèg yo te gen minis nan gouvènman Ariel la. Epi lè nèg yo ap pale nan radyo, nèg yo ap fout Ariel bon frap. Nèg yo fè Jovenel menm bagay la. Nèg yo fè Martelly menm bagay la. Nèg yo fè Laurent Lamothe menm bagay la. Gwo frap nan medya. Epi lannuit yo abiye an fanm, yo degize. Kon a, bagay sa pou l fini, nèg ki chèf yo, prezidan, premye minis, yo gon sèvis yo ka rann peyi a tou. Fè videyo nèg yo. Kote w ap resevwa l la, gen son, gen imaj. Li pa wè. Paske, on nèg gen ta wè on mont lanmò, epi son videyo k lanmò, wi. Nèg ak on mont ka lanmò, epi son kamera l ye. W ap fè videyo nèg la, l pa konnen. Linèt ki lan je m lan la, nèg la m ap gade l lan je la, epi linèt la son kamera. Epi m ap anrejistre, m ap filme. Kon a lè w fini, ou fè yon montaj pou nèg la, lè nèg al radote lan radyo, epi w di, tande non. M gen videyo la. Dènye kòb ou te vin pran lan men m nan, dènye kòb ou te vin mande m nan, m te fè videyo. M pa di w gon lè kijan l rele, e nèg yo ap fè sa lontan wi. Nèg fi, misye te lan Fusion tou. Ayayay. Sèj Jil. Sèj Jil te al kay yon madanm nan ri de la Reyinyon, ansyen fanm ni, l ap frape nan fi, wè, y a di depi lontan nèg yo ap fè sa. Epi l di, sa w gen nan kò jeneral, madanm nan di, sa w gen nan kò jeneral la semèn sa a, ou frape jeneral la fò konsa. Misye di, a, yon pòchri m bezwen fè Laplèn la. On pòchri l bezwen fè Laplèn, se Nanfi l ap frape lan radyo pou Nanfi ka ba l kòb la pou l fè pòchri a. Men, Sèj Jil pa pase la kankou moun de byen. Bon, ilèvrè pa rapò a vòlè k gen la yo, bon, Sèj Jil se moun de byen. Si w pran jodi a. Medam, mesye, kote nou t ap tande Roody Sanon nan emisyon l lan jodi a, li sanble te manje gèp panyòl. Tèlman Roody Sanon mete koze atè, tèlman Roody Sanon pale koze sa l pa ta dwe pale. Roody Sanon rive pi lwen pou l di, Pi gwo pwoblèm ki egziste jounen jodi a, se klas politik sa a. Se yon pakèt nèg ki p ap regle anyen pou peyi a, se afè pòch yo y ap regle. Nan emisyon l lan jounen jodi a, Roody Sanon pale an pakèt koze ke sa ou menm ou pa t konnen Roody Sanon livre nou l. Roody Sanon ale pi lwen pou l di gon pakèt nèg ki t ap kritike ni Ariel Henry, ni Jovenel Moïse, ni Martelly, yo konn degize an fanm pou y al lakay yo. Pase tout lajounen nèg sa y ap fwape nan lari a, se kòm pi gwo opozisyon yo te ye, epoutan nèg sa yo se afè pèsonèl yo yo t ap regle, epoutan yo te toujou gen moun nan gouvèneman an. Mezanmi kote Ayiti pwale on pakèt nèg abolotcho se stil de abolotcho sa yo Roody Sanon deklare fòk abolotcho sa yo fini fòk sa sispann kote nèg la di li se pi gwo opozisyon k egziste li se pi gwo lidè a epoutan nèg sa se pi gwo blofè a ki egziste daprè Roody Sanon.